Bonswa. E mwen kwizin. Ou pot kòb la mwen? M t al dèyè kòb la, m pa t jwenn kòb la non. E vre? Ebyen, fòk zong mwen fèt, fòk mwen penyen cheve m. M trè bezwen kòb la, trè ijan. Bon, m gen yon moun k ap ban m yon kòb men aprè m pral gade si m jwenn moun nan pou l te ka ban m kòb la. Pito sa. Anplis, sa w fè li, sa w vle? M pa regle anyen. On ti kòb m mande w ap fè m soufri kounye a w mande m sa m regle? Kòman sa m regle a? Aprè m pral dèyè kòb la pou jere a. M ta swete w pa ban m manti yon dezyèm fwa. Non, ou mèt kwè nan mwen. Pa poutèt sa fè m te di bonswa talè a pa t non. Ah wi? Non, aprè, gen yon moun k ap ban m kòb, aprè m pral tcheke kòb la pou ou, tande. Sa va. Ebyen, al degaje w al chache kòb lan pou mwen non, paske si e pa sa, m pral dèyè kòb la nan men yon lòt moun. Ou toujou ap pale anpil menm. Ok, ban m al fè sa. Pito sa. Kounya la yo mande mawozo yon ti mouda mounen, l ap fè stil, oh li dis li dat. M ta renmen konn kot mawozo sa sòti wi mwen menm, m ta renmen konn kote l sòti. Yo mande l ti mouda monnen an l ap fè, e si yon bon kòb m te mande l kounya? Lè sa l t ap radote plis. Tèt chaje. Domaj cheri, yon fanm a may mwen ye, m ap gade, m ap kale tèt yo tou. Gade, m ap kale tèt yo. E mesye m gon ze pou nou nan baz la mesye. Gason, gason pa gen ze non freo. Yo, kòman sa monchè konsa menm? Gason pa gen zen. Nèg wap pale an premye a. Gason pa gen zen. On nèg mesye nou nan baz di gason mesye nèg ap bay fanm lajan poutèt li wè bouda fanm. Ki nèg wap pale? Ki nèg sa? Mwen menm wi. Black G, Black G. Konbyen fanm ou tande Mesye, mesye, wè mesye, map veye fanm nan oswa m pran foto fanm nan vin moutre nou mesye. Mesye fanm nan gwo bout bout apou. Ou ta fèl tou, ou ta fèl tou menm. M tap, m tap, men ou gentan fèl. Mwen menm wi. Ok, konbyen kòb ou gen? Konbyen kòb ou gen? Konbyen kòb ou gen? Men li te mèt bay 5 goud edmi. Wi, matmwazèl, vin m ba nou. Bonswa, matmwazèl. Bonswa, mesye. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou? Anben, nou la n ap gade. E nan zòn nan w abite? Wi. O, nan zòn nan, zòn nan gen bèl timoun sa yo. Premye fwa wi m wè bèl timoun sa nan zòn nan wi mwen. Ou ka pa wè lòt yo bèl, men se mwen w wè. Oh, èske ou pa ka fè m kado nimewo telefòn ou? M ka ba ou li. Anben, m ap gade m wè. Non. M p ap ka ba w li nan sa. Gen plizyè kontak. Ah. Non, pito m ba ou li nan lòt la tou. Chaje telefòn sa yo. Oh, anben, bon mwen nan sa m al ba w. M ka ba w akolad silvouplè. Oh, sa pa yon pwoblèm. Ok. Sa bay. Enben, kilè n ap wè la menm? Bon, gade m wè si m wè telefòn nan. Woy! Apa madmwazèl la bon sou mwen? Hey, men ti dam nan bon sou mwen wi. M ap chache telefòn, m pa ka wè l non. Telefòn yo ban m chaje mezanmi. Sa m pral di la mesye, telefòn yo ban m chaje mesye pou ti dam nan pran telefòn moun yo mesye. Kote m pral jwenn ti dam sa la mesye? Kote m pral jwenn li mezanmi? Oh mezanmi telefòn madanm mwen ban m chaje pou li. Mezanmi nan fè radiyès mwen kounya la men m rele ti dam nan. Men l pran telefòn nan nan men m mesye. Ti dam nan pran bakòp la, li pran telefòn nan nan men m. Bon mezanmi sa, kilè m pral antre lakay la? Sa m pral di madanm mwen la mesye? Bon mesye, kisa m pral fè? E m pa gen lajan sou mwen la pou m ta al achte telefòn nan, mesye, pou m remèt. Mezanmi woy! Woy! Sa m pral di madanm mwen mezanmi? Sa m pral di madanm nan mezanmi? Yon madanm sa se moun ki li pral joure m nèt wi mesye. Sa m pral di dam nan la mesye? Oh mesye oh! Sa k pase? Ou sot lakay la, ou pa kite papa m lakay la? Non, l al met telefòn li nan chaj. Oh, dat sa, m panse l t ap gentan vini. Ah, men mwen, m poko wè l tou non, bon. M eseye tann li la pou mwen. Men wi, l ap fè ti tan pou mwen. Dakò. Sa gen la, pa de moun nan tèt. Rete la, dat m ap tann ou la, telefòn mwen pou ban mwen wi. Ah, m te la wi. Kwè. Konsa w te la wi a. Ban m telefòn mwen. Ou wè yo pran telefòn mwen nan men w? Ti dam ki annik ale, li annik rive. Kounya la, lè m gade m pa wè si telefòn monte, si telefòn desann. Jwe, jwe, jwe l ap jwe, jwe w ap jwe papa, ban m telefòn nan non. Kisa w ap fè? Yo pran telefòn nan vre nan men w, ni telefòn ni bakòp wi. Kòman? Kòman yo pran telefòn nan men w? Nan kisa w te ye? Ou te kanpe ap pale avè l? Bon, li annik rele m. Li annik rele m wi, kounya la, m di l, li di m kòman m ye, mwen m di l kòman m ye tou, lè m gade m pa wè si telefòn monte. Ok, èske w te kanpe pre avè l? Nou pa kanpe pre pre. On bon distans. Kòman? Kounya la pou pran telefòn mwen pou al bay pran l, telefòn mwen wi. Epi kot bakòp mwen li pèdi tou? Li pran ni bakòp ni telefòn. M pa wè sa pou m fè non. Ah, men men telefòn mwen m pap pèdi l paske ou konnen telefòn mwen m gen anpil bagay sou li ki enpòtan epi pou al bay li. Men kounya, ki jan de moun sa ye? Èske se yon granmoun oubyen yon timoun ki pran telefòn sa nan men w? Yon jèn timoun, yon jèn ti dam. Li nwa, men l kout, epi li gen gwo dèyè. Ok, m wè kiyès. Wi. Jèn tifi. Ok. Men pral bay telefòn mwen nan men. Piga n al fè zen avèk li non. Piga n al fè bri. Telefòn nan. Al fè bri avèk. Ey, ey, ey! Telefòn nan vin dèyè wi. Telefòn ou vin dèyè? Ki telefòn silvouplè? Telefòn nan pran nan men papa m nan. Ah! Men nan telefòn aladriv kounya m pran l wap vin banm chalè. Ou jwenn li aladriv? Ya. Atè w te jwenn li? Ah! Granmoun ou pa gen anyen pou l fè avè l. M bon sou li m pran l sa k genyen. Ah bon? Sa vle di ou pap bay li? Non m pap bay li. Ou mèt al dèyè polis m pap bay li. E sa w panse polis nou pral dèyè? Ah! M pa bezwen konnen. Enben ok. M ta swete l renmen w pou toutan. Enben ok. Mawozo an avèk yon telefòn bon sou li m pran yo kounya la vin banm chalè. Ey pale. Genlè dyab nou ye. Ah ah Zafè ou pa ka fè m anyen. Ou pa ka fè m anyen. M pran yon telefòn m pran l nèt. Non, m pap tolere sa nan baz la menm. Bonswa. Bonswa. Oh, sa fè nou vin nan baz la jodi a? Dewa nou vin paske n gen bezwen. Ou mèt kòmanse pale. On misyon m gen pou nou la. Ki misyon li la? Di m si nou. Oh, ou konn pa fè non. Nou kwè pou gè a. Si e gwo dil li ye n ap fè nou kade. Ok, ban m esplike nou. M gon moun, on ti dam ki pran konbyen telefòn m ansanm avèk on bakòp. Li pa vle bay li. M pa konnen nan ki sè misyon ye m ap fè. Sèlman ke dekri moun nan pou nou, pou nou jere sa pou ou, pap. Ya, li gen, li dèyè a la, paske m fèk sot kote m pran l la. Li ansanm avèk, wi, yon fi. Ki koulè rad, li gwosè, li gwo, epi dèyè l gwo, li gen yon bout pantalon sou li. E li rive sou moun aprè. Ki koulè pantalon li? Woz. Ou fèk kite dèyè a? Ya, m fèk kite dèyè a. E ki bagay sa mesye? Yo pote yon misyon epi ou menm w ap panse. Non. Lajan k ap pale, lajan k ap pale, ou pa ka panse, ou pa konnen l? Ou pa konnen l? Alèz, ou pa ka panse. Mesye, ann al fè misyon, mesye. Ann al, mesye. Ann debake. N ap tou al jere sa la. Wi, kounya. Nou pral ba li 2 bal. ka ban m telefòn nan pou mwen? Men telefòn nan, li pa konte. Li pa konte pran? Non. Sa w te fè avè l? Li jis prete l pou 2 jou. Epi m ap bay blag kounya. Ay konsa moun trete kounya? Bon, enben mèsi. Epi a fini. Cheri, mwen fè sa. Non, sa n ap fè avèk manzè? Cheri, devan misyon, m pa gen madanm non, baz. Sa manzè te t ap fè, mesye? Bon, nou poko manyen manzè te t ap fè. Kòmanse konsa. Bon, sa e telefòn nan, wi. Mesye. Mesye, n bat manzè, tande, mesye. Non, pa bat, pa fè sa, pa fè sa. Ok, ok. W ap pran telefòn sou moun. Yo, apre sa, pa fè sa, sa pa fè sa, sa pa fè sa, tande. Ey, voilà, veye lajan nou. N ap pase sou nou, pa ka fè. Ey, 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 misyon jere, wi. Fò jere nou tou, wi. Jere nou byen. Nou konn ki bò pou n fin dèyè la, n ap. Ok. Ke telefòn nan pèdi, m poko konn ki bò m pral jwenn youn nan non, deja yo pran tout. M pa ta kraze a yon moun la. Lè sa m t ap pran youn pou bon. Paske yo pran tout telefòn mwen, m gen bagay enpòt. Moun kòman nou ye? Nou pa pi mal non, ou menm? M anfòm. N ap gad videyo? Wi. Oh, ban m wè mak telefòn sa a. Oh, non, pa manyen, ou mèt gade, wè. Non, ban m gade pito. Non, pa bezwen manyen. Epi tou, m wè tablèt sa bay. Ban m wè ki mak. Oh, ou mèt ban m wè, m p ap fè anyen non. Oh. Talè, sa nou vin fè timoun yo la? Gade pou wè. Pa manyen non. Kote? Woy, m bouke, m fout bon sou kaka sa yo.